Depi jan w ap gade legliz la, ou gentan wè pastè a byen jere legliz la. Si gon bagay ki plis ke travèse, se sa m te kapab di, e m te fè l konn sa tou. Mwen jwenn legliz la byen prepare, gras a Dye, etanke souveren sakrifikatè, mwen adore, mwen ofri sakrifis la, epi laglwa desann. Oh, laglwa desann, tout bagay nòmal, epi moun pwofetize, moun pale an lang, tout mesaj, tout bagay te bay. Tout mesaj, tout bagay tonbe nèt. Chibaba, tout bagay nèt. Men legliz la, èske ou santi mesaj la te byen travèse w? Ou sa m di w lan, ou te santi w pèse, paske au jour de la Pentecôte, lorsque Pierre fin enstale l, konprann, Jezi a, apre sa, yo di, hommes frères, que ferons-nous? Paske se yo ki santi jan mesaj la rive sou yo. Èske w santi mesaj la te travèse w? Èske w te fè pastè konnen mesaj la te rive sou ou? Si gon bagay ki plis ke travèse, se sa m te kapab di, e m te fè l konn sa tou. E mwen di mèsi ansanm avèk madanm mwen. Alò, mwen jwenn yon bòn fanm. E madanm mwen fè kè m kontan chak jou. E m ap kontinye di l, mwen renmen w anpil. E aprè ou, se ap ou ankò. O non de Jezi. Manman. E moun TikTok yo di, medam yo pran twofe a, medam yo ane a, yo wè medam yo pran twofe a, yo wè medam yo, kouwòn nan sou tèt medam yo genlè tonbe, m pa konnen, paske yo di medam yo vannen yo vannen, e medam k ap marye yo, chandelye, bagay sa. Men, pastè legliz la, kòman bagay yo te ye pou ou la? Alò, mwen salye prezans Bondye nan lavi w papi e manmi ki te prepare legliz la pou mwen. Ou te remèsye misye pou vibran mesaj sa ke l te preche a? Wi. Ou toujou remèsye l paske lè predikatè ap preche, ou toujou di konsa, m bezwen amèn wi la. Èske ou te bon amèn? Wi, m jwenn anpil amèn. Anpil amèn. Kòm ou se yon pastè, mwen vle fè w konnen ke pòt legliz mwen ouvri pou ou menm sèl pou adore lè w vle, pou preche lè w vle, pou ranpli lè w vle, Woy! pou priye lè w vle. Woy! Mwen jwenn legliz la byen prepare, gras a Dye, etanke souveren sakrifikatè, mwen adore, mwen ofri sakrifis la, epi laglwa desann. Mwen vle fè w konnen ke mwen renmen w anpil. Nanm mwen renmen w, kè m renmen w, e aswè a m sur ke kò m ap kontan renmen w. Papa! Depi jan w ap gade legliz la, ou gentan wè pastè a byen jere legliz la. Si gon bagay ki plis ke travèse, se sa m te kapab di, e m te fè l konn sa tou. E m p ap mouri kite w, n ap viv jiskaske nou rantre nan laglwa. E pyès Jezabèl p ap gen pouvwa sou fwaye nou. Piske nou marye anndan Bondye, pa gen moun k ap ka devye maryaj nou. E m ap di a chak moun, manyen m, pa manyen mari m. Gade m, pa gade mari m. Pale avè m dwòl, pa pale avèk mari m dwòl. E mwen di mèsi ansanm avèk madanm mwen. Alò, mwen jwenn yon bòn fanm. E madanm mwen fè kè m kontan chak jou. E m ap kontinye di l, mwen renmen w anpil. E aprè ou, se ap ou ankò. O non de Jezi. Manman. O non de Jezi. Ay. Men èske ou konn jèn fi ki anfas ou an la? Wi, jèn fi sa a. Sa w ka di de li menm? Alò, kè m te à la recherche pandan yon nonb dane. Finalman, mwen tonbe sou trezò ke kè m t ap chèche a. Wi! Fon ti pase sèvant lan mikwo. Sè Lovely, Bondye beni w. Amen, papa. Sè Lovely. Wi, papa. Tout ou menm ki la. Wi, mwen la avèk tout nanm mwen, tout kè m, tout kò m. Tout nanm ou. Tout kè m, tout kò m. Tout kò w. Tout mwen menm. Tout ou menm. Tout mwen menm, san manke anyen. San manke anyen. San manke anyen. Ok. Avans, avans an plen do. Pa gen moun ki fòse w pou vin la. Non, m te toujou di pèsòn pa ka fòse m ni renmen yon moun, ni marye avèk yon moun. Si w wè m la, se paske nanm mwen, kè m, tout mwen menm dakò pou m la maten an. Ay, ay, ay! E, sal la cho, sal la pran dife. Ou wè m te dwe ou e nou yo t ap tann nan. Ok. E, kisa ou ka di? de jenòm sa ki anfas ou la jounen jodi a? Sa w ka di an prezans tout moun? Bon, m kapab di se yon kado presye pou mwen. C'est l'homme de ma destinée. M te konn toujou mande Bondye yon moun. M te di Bondye m bezwen yon moun ki p ap nwi lespri m, ki p ap boulvèse m, ki p ap deranje vi espirityèl mwen. Epi, m te konn ap mande l ede m priye tou. E m Ou te konn ap mande misye pou l ede w priye? Egzakteman. E m reyalize li se priyè ke m pa t konnen pou m te fè a. Sa vle di, medam yo, medam yo sou sa. Medam yo pouse yon rèl, m tande nou. Ou wè la, w ap fè moun yo santi ke rad yo pa sal pou granmesi. Trè byen sa. Se enpòtan sa. Lovely fè w konnen pandan l t ap lapriyè pandan se tan, men rezilta priyè a. E kiyès ki t ap ede l fè priyè a? Mèt priyè. Rezilta a. Amèn Guerrier, ou la? Bon, fon pase Patrick mikwo a ankò. Tande byen. Isit la, men kòman nou selebre maryaj. Nou pa vin fè moun repete apre nou. Nou pa fè moun repete. Nou fè w di sa k sou kè w. Èske w avè m la? Demen, lè w twouve w nan yon sitiyasyon pou w pa di se apot la, se pastè a ki te fè m repete. Men ou di sa k sòti nan fon kè w, se pa sa k ekri nan yon ti liv. Sa k ekri nan liv la, se eksperyans pa moun nan. Kounye a, se eksperyans pa w, mon frè. E nan moman sa la, m konnen ou gen de twa pawòl pou w di egzakteman. Avèk lòt, talè ou sot di, ou sot di pèp la men kèk bagay de li menm, kounye a w ap di l egzakteman li menm kèk bagay. M santi w ka di l kèk bagay. Degaje w di l kèk bagay. Ann fè yon silans. Lovely, Lovely Delius, future madanm mwen. Mwen santi. Nou mèt silans n ap tande. Pandan yon nonb dane, vi santimantal mwen te nan fè nwa. Menm jan lè solèy la leve, li pote limyè a latè, se konsa limyè sa vin klere m. Waw, waw, waw. Mesye yo, mesye yo, si nou la pou son kri.